Timoun, kòman nou ye? Jodi a m te jis deside pase nan mezon kote m te achte machin mwen pou m te jis pase gade èske 2025 lan sòti deja. Ann ale, nou pral gade ansanm avè m. Nou pral kòmanse gade ki mak machin mwen la, m pral kòmanse vizite, m ap fè nou viv ansanm avèk mwen tou. Ann ale, let's go. Ti ri sa pa mal non, sa se yon RAV4 2022, nou wè l. Yon RAV4 2022, men ni nou wè. Yon RAV4 2022, ban m gade pri l. Bon, m pa wè kote yo met pri sa. Waw, men 2025 lan timoun, 2025 yo kòmanse sòti. Sa se yon elektrik, nou wè. Sa se yon elektrik, nou wè. Elektrik. Ann al gade pou nou wè si nou wè pri sa, e yon 2025. Ay! Ok. Waw, ou wè konbyen l vann timoun? Nou wè. RAV4 2025 la, li vann 49 000. Nou wè? Kote, kote, èske nou wè byen? Telefòn mwen yon ti jan parèt blanch. Men ni, li vann 49 000, nou wè l timoun. Men, si e pou fre a timoun, djaz la fre. Solèy la cho, e sa k fè nou ka pa wè l byen. Yon lòt ankò, yon lòt elektrik ankò, sa yo menm mak. Sa vann 45 000. Mezanmi, timoun gen machin isi a. Se lajan moun ki pou rete w. Yon lòt ankò, sa vann 43 000. Sa vann 43 000. Men djaz yo fre, sa e pa elektrik. Sa pa elektrik. Men timoun gen bagay. Tankou sa, n ap gade sa, sa se yon 2024. An m gade pri sa. Ok. A vann 27 900 konbyen. Ok. Timoun gen bagay la, degaje nou timoun. Lè m di nou, bon, gen yon tchòk tou, ban m al gade tchòk yo lòt bò a. Men parèy pa m nan, nou wè l. Timoun gen machin isi a, degaje nou vin pran pa nou. Ay m wè 2025 sa la, bon m pa twò renmen elektrik 2025 sa yo non. E tchòk sa yo m anvi pran youn. Nou wè yo? An m gad pri tchòk sa yo. Ok, sa vann 65 000. Ah, bon. Bon gen kòb pou m pran sa timoun. 65 000, m panse gen pi ba pri toujou. An m gade sa. Sa vann 50 550. Men timoun machin yo, gen machin ladan yo. Mwen menm, m p ap ba nou manti timoun. Pou toujou, toujou, toujou. E Toyota m ap vote. Sa vann 51 000. Men yo. M gade sa ankò. Sa vann 50 000 ankò. Timoun, kilè n ap vin pran pa nou yo? Gen bagay la wi timoun. Antouka timoun, te jis vle fè nou wè kòman sa ye. Degaje nou, prepare lajan nou pou nou vin pran Toyota pa nou an. Menm si nou pa pran l la, men degaje nou. Paske nou konnen Toyota se nimewo 1 machin aktyèlman la. Degaje nou, pran pa nou an.